Ou konprann? Y ap plis monte yon aktè ameriken, y ap Kim Kardashian, tetetetete. Poutan Kim Kardashian avèk mwen menm ki pa gen diferans. Se jis ke li fè l. Li fè l avèk yon nèg ki te gen lajan, epi mwen mwen fè l pou yon fim, paske se yon vanjans, pa gen gran diferans, non, je veux dire. Sa vle di ke, men ki est pas le problème? Le problème se paske n ap toujou rete kote nou ye an. Lè sa, whatever prezidan nan lòt peyi ap toujou di nou peyi nou an se yon peyi shit. Men an depi de tout sa k pase, ou se kanadyèn de nos jours, èske ou renmen peyi w, ou toujou fyè pou pale d'Ayiti? Sensèman, m ap di w m p ap janm fyè pou m di m te yon Ayisyèn. Jamè. M p ap janm di l. Non. Jamè. M ap, men menm kote w wè, e m p ap, sèl regrè m genyen, manman m te sipoze vin fè m Kanada avan. Really? Yes. Yes. Manman m pa t janm sipoze te fè m Ayiti. M te gen dwa gen san ayisyen an nan san m, langaj kreyòl lan, vi ke granmoun yo pale kreyòl avè w nan kay. Men kankou kò m pase on ka nan vi m, twa ka nan, mwatye nan vi m Ayiti an, non. M p ap ba w manti, mwen menm se yon bagay, depi wè m pral fè paspò, se yon bagay ki pi enève m lè m rive al fè paspò m, pou m mande w kilè y ap retire dorijin nan, paske li tape m sou lè nè, si m ap vote chak katran, m pa wè pou ki rezon nan paspò m yo ekri d'origine haïtienne. Si yo te ka anleve l pou ou, se yon byen l t ap ye. Oh wi, sa se yon byen. Paske se yon wonte, se yon wonte, m p ap ba w manti, se yon wonte li ye. Paske imajine w, egzanp ou se yon aktris, w ap met plezi. Ou konn konbyen moun ki wè fanm mè rat lan, lè m fin fè 1 an, anpil moun mande m 2 an. Men fanm yo mande m 2 an paske gen nèg yo pa t ka mande, gen nèg yo pa t, lè nèg yo nan kont avè w, konn sa yo fè, annik met CD a epi yo wè nèg lan vini. Se kòm yo menm ankò k ap rele alepòk nan sinema zen. Si m byen konprann la, w te met anpil anbyans nan anpil moun. Anpil moun. E m p ap ba w manti, pa gen moun ki pa wè fim sa. Si w wè moun sa pa wè moun sa, se nan ipokrizi. Wè, se Wè. Non, a cette époque, tout moun te wè. Wè lè tranblemanntè lan, m al, m t avèk yon nèg ki te nan lame, epi kounye a n al distribiye dlo, men longè cheve m, pou m chòt mwen, men wotè kikit mwen, m ap mache. Pi yon grenn moun nan yon legliz Kafou Klèsin, m pa konn non legliz lan, li ouvè je l, li di, Men rat lan. Epi sa w tande a la tout moun renmen sa. M pa renmen sa. M kontan tou, m gade li, m ap pote, m ap ba yo boutèy dlo kounye a. Men rat lan, men rat lan, men rat lan, men rat lan, men rat lan. Tout legliz lan va men rat la. Kounye a pastè an ouvè je l, li di, Venez à moi ma fille, venez à moi, sois pas timide, tout le monde fait des erreurs. M gade pastè an. Pastè sa di m la. Wi, se yon fim. Non, paske li konn ki moun nan. Wi, li konn kiyès. Li konn kiyès. Li konn kiyès. Li pa tande anyen. Li pa tande lè yo di men rat lan, non, jis kote li an. Men jis lè l tande. Son vin jwenn li kanmenm. Epi kounye a lè l ouvè zye l, li wè vizaj lan. Li wè kiyès. Menm ane sa m al batize yon timoun. Sa funny. Avan tranblemanntè a, pase m t al Ayiti an oktòb, m al batize yon timoun. Kounye a Ayiti yo sipoze voye paspò parenn marenn. Sentàn. Epi kounye a menm lè makomè m nan m voye foto pou li pou l bagay, pou yo sòti yo pou li nan Mesye Henry bagay sa yo. Imajine w ke prèt lan di makomè m nan konsa, O m konnen w s on malerèz men fi sa. Tande, fi sa ou pa ka, li pa ta sipoze batize timoun nan. Madanm nan fè kòmsi li pa konprann. Makomè m nan di m, eskize m wi monpè, m pa konprann sa w di m nan. Li di men fi sa s on fi devègonde, yon fi. Oh my God! Men se yon fi. Ou poko konn anyen. M desann nan legliz lan, lelandemen. M di kote pè entèl? M p ap site non l. Yo di m, m di m ka pale a mesye, a pè entèl silvouplè? Yo di m wi. M di pè entèl, ou pa ta kontan ke ou jwenn videyo m pou w ap masturbe w? Oh, ou di l sa menm? Li di m, padon? M di e mwen menm ou t ap di devègonde a. M di konsa pedofili ta fini nan legliz yo. M di nou se enpe pedofil n ap fè sou pitit moun epi w ap kontwole mwen menm ke fè yon fim toutouni. M di m kwè ke se Bondye w ranplase sou latè w ta sipoze gen le pardon nan ou. Serye. M di men m fè tout, m fè tout primè m mè boudon. M konn sa k rele katolik. Li kase met nan men l. Epi w vire w ba li. Non, li rele, li rele pa defè parenn mwen pou mwen. Li pote plent pou ou. Li rele defè parenn mwen pou mwen vin chèche l. Men il me connaissait ça le pire. Kankou, m pa konn kòman l fè konnen m, men kankou kòm, ou konnen, m fèt Sentàn, m te abite Sentàn tou piti, epi kankou m di w, ri Joseph Janvier, ri Magasin de l'État, ri Channmas, ri Dennery, se lakay mwen. Sa yo m ka mache jan m vle, menm lè gen tire bagay, m manje jan m vle la, e tawonn mwen li ye, m pa bliye kote m sòti. Sa vle di ke m pa konn ki moun l al di, epi e wè m wè parenn mwen vin chèche m. Yo debake sou. Yo debake a machin chèf tout bagay vin chèche. Nan sans dirèk ou dirèk la, menm sou Facebook gen de kesyon moun ka poze w, de kòmantè, ou blòk moun nan. Kòman w fè dirèk konsa fanatik ou yo? Repons yo dèfwa ou bloke yo. Paske pa yo k ap fè m atis. Dèfwa ou konn menm anlve yo sou paj ou tou sa. Ou fè yon netwayaj. Paske se pa yo k ap fè m atis, yo vin jwenn mwen atis, se pa Facebook ki fè m atis. Egzanp, on moun ki sou Facebook lan k ap fè, k ap vann krèm ou k ap vann, m ap salye tout machann krèm mwen yo, tout zanmi m yo, tout ènmi m yo, tout moun k ap vann sou komès lan ki pa fasil, m ap salye nou tout. Kouraj, si se nan sa nou kwè, fè l. Menm si se de mo pwomosyon m ka fè nou kado, m ap byen fè nou kado l kòm dabitid. M ap salye tout machann mwen yo, ki di Mendel, ki di Larèn, ki di Chèl, ki di Blondine, ki di Florence. Tout moun k ap vann, m ap salye nou tout. Men mwen se pa Facebook lan k fè m. Facebook lan vin jwenn mwen tou atis. E mwen k fè pou Facebook, Facebook pa fè pou mwen, Facebook pa ban m kòb, m pa gen, m pa gen, m pa gen komès sou Facebook. Alèske m toujou di yon moun sa, m di premyèman, m pa swiv moun. M se yon atis, m pa menm gen 2000 moun sou paj mwen, m gen 1100 moun sou paj mwen. Men w ap toujou anlve yo tanzantan. Tanzantan, depi yo pa mache dwat, wi. An menm tan, pa kont, 1100 m gen la, m gon konvèsasyon a yo tou. E w menm reponn yon seri de moun. Èske sa, èske sa pa ou twò dirèk? Gen moun ki konn di ou gon ti pati Rutshelle lakay ou. Nou toulède nou dirèk, nou renmen bay repons. An pasan, Rutshelle fè yon bèl videyo, n ap bay Rutshelle big up la. Love la. Ah wè. Yon bèl videyo. Mwen yè swa, premye fwa m gad videyo sa, ok, gen bagay nan bagay Rutshelle. Non, se yon atis m apresye anpil pou fòs li ak kouraj li. Pou fòs li, kouraj li. Sa vle di ke se yon fanm vanyan. Epi kòm nou menm nou pa renmen valorize atis pa nou yo, kite se Beyoncé, se Britney ki fè yon bagay. Bon mwen menm kit ou vle tande l ou pa vle tande l met Rutshelle nan ri, nan ligne Beyoncé, Britney, whatever. Pou mwen menm li nan ligne nan. Se sa. 100%. Yeah, li prè pou Hollywood, san mank. Li gen detèminasyon. Yeah, yeah. E la pou wè a, sa moun ap di w, y ap kritike w, kritik sa yo sèvi w Midlène. Mwen menm, m pa ka di w si yo sèvi m, m pa ka di w pa sèvi m, paske mwen m pa pran konsèy nan men moun, m pa tande moun, moun ki konnen, amwen ke ou vrèman pwòch avè m. Si w se zanmi pèsonèl mwen, se lòt bagay. Paske mwen m deja konn kote m prale deja. Ou pa tande sa moun ap di. Non, wout mwen gentan trase. Menm si w wè m reponn yon moun, konnen m montre moun nan ke, paske souvan lè w wè m reponn moun nan, yo panse ke Midlène pè yo sou Facebook la, Midlène pa, non, Midlène pa ka pè yon moun sou Facebook, paske nou tout vin jwenn mwen sou Facebook la. Si w wè m deside m pa reponn ou, fanatik mwen yo pa vle m reponn ou, fanmi m mande pa reponn ou, epi alafen tou, m vin di bòf. Si nèg mwen pale avè m, fanmi m pale avè m, zanmi m pale avè m, m gen tout fanatik ki pale avè m, alò m oblije lache priz. Epi lè w byen gade, si yon moun ka fè janvye, fevriye, mas l ap pale de ou, sa vle di ke ou se yon lejann pou moun sa. Lè moun sa ap dòmi, lè moun sa ap dòmi se ou l wè. Lè l leve le maten, li mouye nan kabann li, se ou li santi, ou konprann sa m vle di w la? Paske mwen menm m pa ka ba yon moun tan m 24 sou 24. Sa deja done ke yon moun ou tèks pou mwen m reponn ou, m te fè l a papa pitit mwen, men alafen se kòm otomatikman m vin jwenn mennaj mwen, mennaj mwen di Mimi, koupe m sa sèk. Gen bagay ki pa pou. Si se te yon pasman li te ye, kounye a e mwen k pastan w, epi menm kontan tou w ap wè ke li mèt ap jape whatever sa li ekri, se kòm li pa enterese m. Li pa enterese w. Ou konprann sa m vle di w la, alò se sa.